anonse l nan kòmansman emisyon an, jodi a premye jou tiraj la, kote ke n ap chwazi 7 kliyan, 7 kliyan ki te rantre MTCN yo sou telefòn Digicel yo a, pou yo te ka genyen kat kado de 6000 goud ke Sogexpress ap bay la. Nou pral pati la pou premye tiraj la. W ap wè nimewo telefòn ou afiche nan ekran an la. Konnen ke li live. Jan w wè nou ye la, nou live. Donk depi w wè nimewo telefòn ou parèt, ou mèt kontan, ou prale avèk 5000 goud ke Sogexpress ap bay la. Ann pati pou premye tiraj la. N ap wè. Vwala! Premye nimewo k ap genyen kat kado de 5000 goud la se 39 95 11 19. Nou ka wè l nan ekran la. Si sa se nimewo telefòn ou, ou mèt kontan ou genyen 5000 goud kat kado avèk Sogexpress. Nou pral pati pou dezyèm tiraj la. Nou prale, konnen ke n ap pran 7 moun. Vwala, e dezyèm nan se 36 98 57 09. Dezyèm nimewo telefòn nan. Nou mèt kòmanse kontan wi, kòm desanm lan fèt. Nou pati, twazyèm tiraj. Ok, nimewo telefòn nan se 48 55 85 89. Ou genyen yon kat kado de 5000 goud avèk Sogexpress. Nou prale? Vwala! Ganyan an se 38 94 19 85. Konnen ke ou genyen yon kat kado de 5000 goud avèk Sogexpress. Twazyèm ganyan an nou pral pran la a, se 37 34 13 65. Ou fenk genyen yon kat kado de 5000 goud avèk Sogexpress. Ok, dezyèm ganyan an se 48 16 18 78. Ou fenk genyen yon kat kado de 5000 goud avèk Sogexpress. Konnen ke nou te kòmanse l nan setyèm, n ap desann jiskaske n rive nan premye ganyan an. N ap kontinye. Vwala, premye ganyan nou an se 48 07 93 60. Ou se premye ganyan ki fenk genyen yon kat kado de 5000 goud avèk Sogexpress. Pou nou menm ki genyen la yo, nou wè nimewo nou parèt sou ekran yo, kontakte nan nimewo sa yo, y ap parèt anba ekran an la, kontakte nou pou te ka konnen ki kote w ap rekipere kat kado yo. Premye nimewo a se 31 46 90 00, 31 46 90 01, 31 46 90 02. Kontakte nou pou te ka vin rekipere kat kado de 5000 goud ou yo. E pa bliye, tout nimewo ki sòti la yo, se nou menm ki te rantre pwen. Rantre pwen kòman? Lè w fin resevwa transfè Western Union ou nan Sogexpress, ou rale telefòn Digicel la, ou nimewote bay pandan w t ap pran transfè a, ou fè etwal 520. Etwal nimewo transfè a djèz epi ou voye l ale. Se konsa ou genyen kat kado de 5000 goud sa. Donk rele nou epi a samdi pwochen pou dezyèm tiraj nou an.